Se lè w nan difikilte w ap konn moun ki nan mòn nan. Se lè w nan difikilte w ap konn moun ki renmen w lan. Se lè w nan pwoblèm w ap konn moun ki nan men w lan. Gade yon Wendyy sa mezanmi. Wendyy sa vini pou l kraze Ejenn May la nan men nou. Se lè w nan difikilte w ap konn moun ki nan mòn nan. Bonjou bonswa kòman nou ye m espere tout bagay anfòm pou nou jodi an nou tounen yon lòt ti videyo pou nou ankò ki pi bèl toujou jodi an nou pral pale w de Wendyy King nan k pral fè 1 milyon vi avan 24 èdtan mezanmi pral gen pwoblèm pral gen bri nèg yo fèk kare gen tèt fè mal. Men avan nou kòmanse n ap envite w abòne a chanèl nou an, aktive kanpay lan, ba l yon grenn like epi pataje videyo a tout kontak ou sou WhatsApp, sou Facebook, sou Twitter, yon fason pou plis moun ka jwenn li. Mèsi ann ale. Bon Wendyy a son ti nèg ki fò anpil, son rapè k fò anpil e son rapè k entèlijan anpil, misye vrèman entèlijan, si w ap byen gad videyo misye yo w ap wè videyo misye yo diferan menn. Misye toujou chache yon fason pou l toujou diferan de tout lòt atis yo. Se sa k fè misye toujou ap fè yon pakèt view ke moun pap janm ka konprann menn. Misye ap toujou fè hit nan boul figi yo paske misye frekan, misye eklere, misye konn sa l ap fè a. Ou konprann lè w atis, lè w atis fò w frekan jwe. Lè w atis fò w frekan, fò w konn abiye, ou konprann fò w pwòp, fò w santi bon. Epi fò w pozitif tou. Lè fini fò w vin a pwòp stil pa w zanmi. Se pa chita la kopye moun, kopye moun epi w panse se atis ou ye non. Lè konsa se yon atis kaka w ye wi. Lè w ap pede kopye moun nan. Fò w vin a pwòp stil pa w pou w ka fè lòt moun kopye w ou menm. Ou konprann paske atis, atis lè w wè atis ou wè sipèsta, ou wè star. Enben yon star se yon etwal. Enben yon etwal se yon bagay k ap briye. Enben fò w fè tout je fikse sou ou, fò w vin a pwòp stil pa w. E pa vin kopye bagay fè atis kaka non. Wendyy ap fè tout hit sa yo, l ap fè tout view sa yo wi. Se paske li menm li vin a pwòp stil pa l, pwòp afè pa l pou l fè moun imite l. Enben mezanmi se la m t ap rive, n ap rewè nan lòt.